Ey, mesye, ban m di nou yon bagay, mesye. Mesye, tande, Zoko. Gen yon bagay nou pa t konnen. Gen yon nèg k ap pran wout la, mesye, ki avèk fanm li. Avèk madanm li. Kounye a la, nou konnen, Endyen yo mande pou yo frape fanm lan. Misye pa vle kite yo frape fanm lan. Misye di konsa pou nou monte fanm lan la, sou fyèl mwen pou nou pase. Nèg yo tchwe nèg la. Fanm lan di konsa, w a fout kite egare w mouri pou bobo. Tèt chaje. Tèt chaje. Li di misye konsa, ou mouri pou bobo, nèg mwen, mwen male. Mesye chèf yo, sa k pase la? Oh, oh, direktè a pa di sa, Asosye, w ap fè gwo gason. Ou konnen, nèg la fè gwo gason, mesye. Misye pa janm desann mwen. Bon, tout moun ap chache fason pou yo desann pou yo pran wout bal mesye dam, ou pa janm chache fason pou yo desann. E mwen, mesye, m pa gen pwoblèm pou m ta pran wout mesye dam yo, di bon, pa pran wout la. Monchè, bon ti bagay la m wè medam yo ap poste la sou Facebook, yo rele TLC oubyen TLC konsa, m pa konnen. Ah, ou pa menm bezwen di bagay sa yo, frè m. Bon ti bagay ti gason. Pa janm pran tout bagay sa yo, menn. Li bon anpil wi. M bwè yo maten, m bwè yo lanwit, anyen pa pase. Bon men eta, bon men eta. Ou ka mal pran yo monchè. Non mesye, ebyen jan n ap fè la, n ap fè wout mesye. Wi. Bon men n ap fè wout. W ap prale, w ap prale. Ok, bon m ta lage. Ou ka toufe. Alò imajine w, lè w wè, alò lè w ta vann la konsa pou n al di m bagay. Men mesye pa fòt. Ah mesye, si nou di ansent, ansent. Ayiti papa, vant sa yo e aparans yo ye, depi w genyen yo konnen w gen kòb. E vre, e vre, frè m, li pa aparans non. Wi. M ka rale met anndan konsa, m ret konsa. Rete konsa. Men men bon, ok, m ap ret konsa. Rete konsa. Alò, m pa ka respire anpil, mesye. Misye sanble a bran tou. Sa w konnen, ou wè tout sa misye ap di yo la, se blag. Sa k pase blag la? Se bagay, se blag bay. Tout se blag. Ou gen solisyon ou menm? Ah monchè. Ebyen, voye m non. Si m pa gen solisyon, e pa gwosè sa m ta ye. Solisyon an, di m sa l ye non. Al kouri. Solisyon an se al kouri. Men nou wè foto m mesye. Wè m te gwosè, wè m te gwosè misye. Serye? Wi, mesye. Ban mwen, ban mwen, ok. Ou pa mesye sa, ou wè, ban mwen. Men li m di w, men m te wè. Sa se ou menm? W ap gentan konnen. Mwen sa k pase w, sa k pase w? Sa k pase w? E sa k pase w? Solisyon m jwenn. Ki solisyon? Ki solisyon se ki sa l ye? Annik pran yon fanm, fanm nan pa renmen m, men kounye a. Ou sove. Ou chache yon fanm. Se li m ta jwenn? Fanm nan pa renmen w, ou kase nan yon semèn. Ebyen m tou sove. E mwen sove.